menn, wè. Gade bèl bagay, bèl sesi. Genlè sa m pral fè menn? Sa m pral fè menn? Genlè vann m pral kòmanse vann yo menn. Sa m pral mande w, sa m ka mande w 300 dola pou li. Sa m fè ban m yon 250 pou li. Wè la, epi depi yo ban m kòb la la, m kòmanse ba yo. Men pou vann, men pou vann, men pou vann. Oh. Men pou vann, men pou vann, men pou vann, men pou vann. Yo machann, e. Sa pase? Sa gen menm, bòs? Aprè m gen devwa avè w ou pa vin kote m kounya la w ap pase sou mwen konsa. Sa gen menm, mesye? Ou konn bagay sa danje, bòs. Kòb m ap depanse, mesye, atè m jwenn li, men sa gen menm, mesye? Di m non. Bòs la. Sa pase? Kòb m ap depanse atè m jwenn li, mesye? M ka tire m tou ranplase yon lòt byen rapid, men sa gen menm? Ou konn bagay yo, bòs la, a. M jere sa, m jere sa, bòs la. Sa gen menm? Men avanse sou mwen non frè, pale avè m non. Sa gen menm, bòs la? M poze a. Chenn pèpè yo kounye. Oh! Leve! Sa gen menm? Nan kisa w tonbe la menm? Vini, vini, chita bò kot patnè w monchè. Nan kisa w tonbe la menm? Oh, sa misye fè la? Ou pa ka vann sa. Pitit mwen yo ye menn, rad mwen wi. Epi w ap pran, dòmi ou ta pral dòmi la, kabann ou ta. Sa k pase? Monchè. Sa k ap fèt? E pa dòmi m pral dòmi, m anfòm. E pa dòmi m ta pral dòmi. Epa vizaj la gentan chanje. Ah, bon, ou konnen patnè m, ou konnen depi m ap bay sa. Yo pa fè sa, y ap panse e pèpè n ap vann menm. Moun pral pran rans a figi nou. Mwen pou vann yo ye. Ki kaka w ap fè? Mwen ka vann yo wi. A jan w fre la w ap vin vann bò la, kot moun k ap pase pou pral achte? Bon m pa ka manje. M pa ka manje. Chak moun mande moun yon ti mwen, m al pran kafe moun nan di m yo jan m fre la m ap mande l si e de vòlè, si e bous m bezwen rale. A rezon. Bagay sa yo. Kounye a m oblije, m oblije se yo m ap vann e yo m gen. Ou dèyè vòlè vre wi. Pase si m ka wè ou nan kay sa a moun sa yo rete a, w al mande nan lari ou dèyè vòlè vre. Kòman sa? Ou dè, pase ou sonje dènye fwa m te kontre w? Wi. M te ba w kòb. Ou ta pral vann menm tchanpan sa yo. M te di w non antre lakay ou. Sa k pase? Sa w ap fè nan lari a? Monchè. Moun sa yo tèlman byen pran swen w. Ou sanwont anpil menn. E pa sanwont anpil. M te ka menm yo vrèman. Ou konnen se Ketou ki te mete m la, madam nan pa t rekonèt mwen. E Ketou pa t janm di manman l li te konèt mwen. Depi lè manman antre a, manman sa ban m move jan nan kay la. Depi apre bagay ensidan, bagay ki vin pase yo. Anm di w, figi w ale vre, w grangou. Depi lè bagay yo fin pase, Ketou vin mete m, Ketou vin pa la, yo vin mete m deyò. Bòs la, ou konn kòman bagay yo ye menn. N ap chèche menn. Met sa k gen menm, ou kòmanse pale twòp, sa w ap di a non frè. Bòs la, ou konn kòman bagay yo ye menn. Pale de sa menn yo, bòs la, m gon misyon pou ou wi. Konn kòman w ap jere sa menn. Ki misyon de la menm? Yo, wè avan yè lè w ban m randevou a m di w la menn. Dam nan menn yo, m tande l gon nouvèl menn k ap trakase l. M al kote l pou l di m sa k ap fèt. Sa pase. O lè m rive m jwenn dam nan nan eta deplorab menn. Ou poze l anpil kesyon? Yo, ou konnen e gangstè l ye. Pale. Lè m rive, dam nan santi m sispèk, l ap di m, m di non, ou konnen peyi a, e youn voye sou lòt. Manzè gen yon timoun li k mouri. Lè m aprann nouvèl la menn, sa fwase m konnen e mafya l ye. Bonswa. Bonswa cheri. Kòman w ye? Poze. M deranje w? W ap fè fwi? Non, pa vrèman. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w, silvouplè. Sou kiyès wi? Silvouplè, w pa konnen yon sèten Bacha? Sa w gen la? M ap gad si w pa Babilòn. Oh oh. Mesye, enfòmasyon m mande w, si w kapab, ou di m. Si w pa kapab tou. Cheri lage tande. Pa konn Bacha w la. Ok, mesi. Lage! Kaka menm. Bacha. Konbyen fwa m tande non sa? Nan manzè yon tèt. Se pa yon moun. M gen may mwen tande. Kounya la menm yo fin mete m deyò depi lè a m nan lari. Kòman met deyò? Ki kote w sot a bagay sa? Yo, Marius mete m deyò, li di l pa t konnen bagay sa fout mwen deyò. Depi la m pa janm wè Ketou pou ta mete m anndan. M te gentan santi y ap mete w deyò wi. Ou renmen lajan. Ou wè ou, ou se yon visye w ye. Pèmèt mwen di sa. Ou wè e patnè m ou ye, ou visye. Ou renmen lajan. Ou wè lè w yon kote w ap byen viv, w ap byen alèz, pa kite lajan fè w fè kaka. Yon nèg ka toujou ap jere w 10 goud, li jere w li avèk dinite. Men lè w ap vann dinite w pou kòb, li ba ou. M ka konprann nenpòt nèg ka fè kout dwèt sou ou, men ou te gentan kòmsi jan w t ap jwe a te mal anpil. Sa k gen? Ki bò koze m di ki misyon gen pou mwen an non frè? Yo, misyon an se kisa l ye bòs la? Dam nan menn, li gen bezwen ougan menn. Ou bon ougan? Oh, bon konn misyon sa pa misyon m frè. Ou konnen mwen e moun tiye mwen, moun kòman fè jere sa la menm? Bòs la, ann pale menn, kite m pale ou mèt poze menn. Men pale non, m ap tande w wi frè. Men kòman n pral jere l menm? Ou bezwen lajan pou fonksyone. Alèz. Si w pa gen kòb èske w ap ka peye nou? Non men, menm doktè. Sa k pase? N ap jere sa menm. A monchè, ou konnen, ou konnen, ou konnen ou gen pa misyon pa m ni ye monchè. Sa vle di, wè, sa vle di gon pakèt bagay nou de konn dam nan monchè. Konn sa m di w la? Yo, fò poze bòs la. E pa lajan. E pa lajan n bezwen? Alèz man. Ebyen, san lajan n pa ka fonksyone menm. Yeah, yeah, yeah. Yo, n ap met gran may. Pou yo jere w. Men, kòmsi m te santi w t ap jwe yon fason nenpòt nèg ke tou ta gen w ap pran kòb. Yo, imedyatman yo vin konn sa. Wè depi moun nan byen sèvi avè w, mete l mete w deyò, l ap rayi w pou lavi. Yo, li te ka mete w deyò nan yon lòt kondisyon. Li vin jere w aprè, li pran pitye pou ou. Men fason moun ap mete w deyò, li p ap janm pran pitye pou ou. M pa kwè, m pa kwè pou sa. Sispann fè figi w frijèt frijèt, oke? M pa gen kòb sou mwen la. Sanwont. M panse w yon ti kòb wi. Mezanmi gade kote m manke pèdi vi m nan chache bacha. Bacha pa janm dòmi san soupe non. Mezanmi se pa bon chans ki fè mesye a pa tire m. Men madam pale w silvouplè. Mwen menm? Wi madam. Ou sur? E pa ou menm ki bezwen m, w ap mache sou mwen. Bonswa bèl madam. Bonswa. Kòman w ye madam? Byen gras a Dye. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w, m pa konn si m deranje w? Humm sa pral depan, men m ap tande w. Silvouplè madam, ou pa konnen yon seri de bacha nan zòn nan? Bacha. Non, m pa konnen. Poukisa w reponn mwen bizar konsa madam? Non, se jis ke m ap ba w yon ti konsèy. Anplis ou, ou sot kanpe w rele m, mwen epi m wè w yon ti jan esoufle, sa k pase w? Madam, jan m, pou m byen di w madam, kòm m pa rekonèt ou, ou pa bezwen, ou pa bezwen konn plis bagay. Men madam, e, si se anwo w ap fè, m t ap di w pou fè pridan, paske m sot konprann yon mesye a zam la, move chans pou mwen, m al mande l pou Bacha, menm Bacha sa m mande w pou li a. A bon? An pasan ban m ba w yon ti konsèy. Wi madam. Ou wè sitou jan peyi sa ye a la. M pa dakò kwè ke w ap mache w ap mande pou moun konsa nan lari Pòtoprens. E vin jwenn, konnen peyi a frajil anpil. Sa vle di, ou pa ka ap mache w ap pede mande, imajine w sot kanpe la ou di m vini m pale w kòmsi se ou ki bezwen m jan granmoun yo di w ap mache sou mwen. Madam, pa eskize m. Ou konnen tèt la pa vrèman bon. M pa di w se vòlè k sot rale. Pandan m mande mesye a, men m ap depale. M mande mesye a pou bacha, lè m gade m wè zam nan men mesye a. Sa vle di tèt mwen pa la madam. Epi vin jwenn tou, m tande, e tande m tande m gon frè. Men m pa janm kwaze avè l aji. Madam ou ka konprann sitiyasyon an. Ok. Men w pa gen nimewo l? M pa gen okenn enfòmasyon de li sof ke non l sèlman m konnen. Oh. Omwens ou te gen nimewo l, m t ap di omwen ou ta dwe rele l epi w pran randevou avè l paske nan peyi sa la moun pa soti konsa w ap mache mande pou moun ok. Madam, malgre sa rive m, fòk mwen jwenn Bacha paske depi lè m leve madam, tande m tande m gon frè m pa janm jwenn l. Se pi gwo mal paran m te ka fè. Ok. Men ou pa konn sinyati l? Madam, Sûrement se Gaspard pou l siyen. Gaspard, men ou pa eseye tcheke l sou rezo sosyo? Ah, Bacha genlè pa bon non, paske m poko janm kwaze avèk yon moun ki di m li konn Bacha. Ben ok, ban m ba w ti konsèy. Ou konn sa w ka fè? Jis ale nan yon stasyon radyo, epi tou ou bay, menm si ou bay sinyati a, menm si w ta bay non Bacha epi w ta di kapab e sinon l epi tou, petèt ou ka va jwenn yon solisyon avèk sa. Ok madam. Mèsi wi madam. M ap mete tout konsèy ou an aplikasyon. Pa gen pwoblèm. M ap ba w lòt ti konsèy ankò. Ou wè si se konsa w ap mache nan lari Pòtoprens ap mande pou li, nenpòt bagay ka rive w ok paske peyi an trè frajil. Omwen si w te gen yon ti foto l oubyen tou kèk enfòmasyon ki plis valid omwen. Tande! Ok madam, m konprann tout sa w di m yo men ou konnen Bondye, Bondye ap fè m jwenn frè m paske fòk mwen jwenn li. Dakò, kouraj. Mèsi wi madam. Pa gen pwoblèm. Pridan anlè a wi. Mèsi bokou. Ok bèl madam. Dakò. Kounye a m antre la, menm manje Dara pa fè kite pou mwen. Gade yon koze mezanmi. Gade yon ti li kòmanse ap bay pwoblèm serye wi. Humm. Kèt mesye. Kòman m pral jere bagay sa la? M pa abitye fè jan de bagay sa yo. Alex pa gen kòb pou l ka ede m. E lè m te plis bezwen yon moun pou ede m nan, li te la ansanm avè m. Kounye a e li k bezwen m. Fò m ta fè yon jan pou m ede Alex. Fò m met may pou m jere tou lè de. Se m pa p fè Alex pou okenn moun. Kanmenm, e fanm m ye. Depi maten l sòti on lari tou pa bon pa konn kote l ale, talè a bay pwoblèm. E pè mwen an deja fòkè. Bonswa papa. Kote w sòti? M pa toujou di w pa sòti san w pa di m Dala. Dala kote w sòti? Bon, vini, vini, kote w sòti Dala? Ou fin pale papa. M pa konprann wi, enben ou k peye kay sa pou mwen la Dala? Enben ou kòmanse, ou kòmanse, ou kòmanse prele, fò w ap ban m pwoblèm. Tonton ka mete m silans ou. Malgre w konnen nan kisa m ye byen ou ka di sa, m pa t janm panse sa pou ou non. Men m pa toujou di w lè w ap sòti fò m konn kote w ale? On peyi deja pa bon deja, moun ap mouri adwat agoch. Men Matisan la vire tounen, m pa menm kwè e pa la w pa sot pase. Anfòm wi, ou ka chita. Bon, m la m poze, m ap gade. Ou pa konn depi avè m tout bagay ok, pa gen pwoblèm. Depi ou wè m tout bagay alèz. Alèz, pa alèz de kisa? Ou pa konn, ou konn bat ton bòs m ye deja. Wi ou di m, ou di m ou se yon bòs, men ou poko pwouve m sa. Depi ou wè m se tout bagay ap ok, a jis pa vin strese kò w. Mwen mwen menm, m pa an afè ansanm avèk blofè ok, eskize si m di w sa wi. Tonton e vi m manke pèdi jodi a la wi. Kòman w sot manke pèdi vi w nan? Ou pap konprann. Kòman m pap konprann nan? Ou pap konprann paske ou pa nan plas ou pap konprann. Kòman w manke pèdi vi w nan? E sa m mande w wi. Wap di m pa. Nan mande pou Bacha tonton, m kwaze avèk yon mesye, mesye a gen zam sou li, e bon Bondye ki fè mesye a pa tire m. E sa m ap di, m toujou ap di w pa sòti. Kounye a la si pè mwen konn bagay sa, kounye a l ap vin sou tèt la vin bay moun pwoblèm la. Pè mwen sa egziste toujou? Mwen menm si se pou mwen l te Kiyès ki papa w? M gen papa? Ou okipe sèlman li pa okipe w. Bon poum byen di w nan moman la m sanse san fanmi. Ebyen wap bat nou nan kay la Dala. Nou fè pou nou pran baton. Kounye a la, m pa konprann sa wap di an. Avan map, m pa konprann sa wap di an. Tonton wè, ou gen pa tande, m sot manke mouri la, sa w pou kounye a, sa w pou M pa toujou di w lò, m pa, èske m pa di w lari pa bon? Lari pa bon mwen m pap jwenn Bacha. Mwen menm e frè m nan m bezwen m pap jwenn li. Bacha w bezwen? Bacha m bezwen. Bacha w bezwen. Epi tou nenpòt sa k rive m nan lari a se sou kont ou menm a ou menm avèk sa m tande k papa m nan. Bon, m sezi. M te gentan di w sa deja, sa vle di tout sa w bezwen w ap jwenn li. Se sa m di w depi w mande sa m ap jwenn, ok. Kòman n ap fè sa? Bon, la m pa gen twò, m pa gen likid sou mwen non, sa vle di lè m pa t gentan avèk kat mwen gen sou mwen, m pa, men m gon ti bagay sou mwen la m ap ba ou l, Epi pwochèn fwa lè n kwaze ankò m ap di w tout bagay. Sa m di w. Men ou konnen w ap mache bòs yo, fò w jwenn yon moun nan lari a ki pou ba w kòb. Ou pa t dwe mache ak kat, ou te dwe mache a likid. Non, sa w konnen pase m kite sekretè m nan lakay, m pa t avè l. Ou konprann sa m di w sa vle di m ap ba w yon ti bagay la pandan la epi aprè sa n ap jere sa. Men se sa m pa itilize sa yo kòm bagay. Sa w fè? M anfòm monchè. Menm la m poze. Sa fè m sa. Epi aprè sa lè n kwaze n ap jere tout bagay. Dakò, mèsi. Bon, mèsi kanmenm wi paske m wè sa fè 2 fwa m wè w, ou jis gentan prè pou ede m. M ta swete ke se pa yon avan gou bay pou w ka jwenn sa w bezwen an. Non, yon bòs mwen, a di tout sa w bezwen nèt w ap jwenn li. A wi sa. Wi, men e pa granm maten sa? Men non, m konn sa deja, cheri, n ap jere sa. Men antouka, m pa rete non, m prale pou m ka lwe zam nan. Ou konprann? Wi, ok, n ap jere sa, cheri. Ebyen ok, dakò. Fè pridan nan lari a. Dakò, sa pa enkyete w, n ap jere tèt nou. Dakò. Ebyen Toto, tout sa k rive Se mwen granmoun di yon bagay fò w tande m.